Lè m byen gade, m soumoun twòp wi mesye. Poukisa? M gen yon kouzen m ki achte yon tenis pou l met lè fèt li. M pran l m al jwe foutbòl avè l wi. Gen yon lè m al nan yon antèman, m gen dòmi, m al nan sèkèy la, m fè mò a vanse ban m kouche wi. Lè moun yo al ouvè sèkèy la, yo wè de moun ladan. Kareman yo panse se mwen k mouri a wi. M konn wè yon moun ret nan yon bèl kay la, m renmen kay la. M veye lè moun nan pati, m pran pòt la m kraze l, m met tout afè l deyò epi m bwote m al ret nan kay la wi. M gon tonton m ki polis, li bezwen al travay, l ap chèche inifòm ni nan kay la l pa ka wè l non. Lè l wè sa l pran lari a, li jwenn inifòm nan sou mwen, m gentan kanpe 15 kamyon, 18 bourèt pou m ap mande yo lisans wi. Sa m fè nou la maten an? Gon lè m wè yon bekàn sou yon twotwa, m pran l m leve kouri avè l wi. Epi m tonbe rele bare vòlè dèyè moun k ap kouri dèyè m nan. Manman m ban m pote yon manje pou yon moun, tout nan lari a m ap pran nan manje a. M rive lakay moun nan bòl la vid wi. M konn ap pase yon kote, m wè de moun ap kriye. M pa menm konn poukisa y ap kriye a. Rete yo rete yo wè m ap woule kò m atè. Gon lè m gon rès minit k ap gaspiye sou telefòn mwen. A m fè nenpòt nimewo nan tèt mwen epi m kòmanse manke moun nan dega. Aprè sa m di se kiyès? Moun nan di m se Izo vilaj. Depi lè sa m kite sou moun.